mare. Ou malpwòpte. Pa manyen m. Pa fout manyen m. Si m te masisi, m t ap ret nan bounda w. M t ap ret nan bounda w. Malpwòpte. Men mwen, men mwen, wi. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Masisi kounye a, non? Konnen mwen, li moutre m li konn renmen, mwen moutre l mwen konn renmen. Wo, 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 wo. Menm lè pòch nou pa gen monnen, li pa twonpe m pou ti monnen. Li still moutre m li konn renmen, se mwen pou tout sa. Kòman w ye la? Sa ye, Mezanmi, gen pwoblèm chak lè m ap panse avè w, m santi se nan bra m pou ta ye. Ban m tout sou sa, m felisite w. Paske le plus souvent, spesyalman pou fanm ayisyèn, kont ou menm, m santi m trè espesyal pou kapab yon moun tankou Juliette la, li pa pou la premyè fwa, e se pou plizyè fwa. Men, m vrèman sorry, m vrèman dezole, m gen mennaj. M gen mennaj, mennaj mwen renmen m, e m renmen mennaj mwen. Alò? Trè byento nou gen pou n marye. Sa, li vrèman enposib. Pou m byen di w, ou se yon bèl dam, ou byen kanpe. E m pa t ap rayi tèt mwen, e si m ta gen yon moun tankou w nan men m. But, m vrèman sorry, m renmen mennaj mwen plis ke tout fanm nan monn sa. E nou fè anpil sakrifis pou len kapab gen lòt. So, m vrèman santi m flate pou sa, premyèman, but dezyèmman, m vrèman sorry. Ou pa menm konn sa mennaj ou ap regle deyò a. Si w wè m ka mache sou w m vin di w m renmen w, se yon amou sensè m genyen pou ou. Hein? Epi tou, ou konnen jenn fanm alèkile, yo pa konn ret ak nèg. Sa se nan plan ou pral marye avè l, men sa k di w li gen bezwen w pou l marye avè w. Jenn fanm alèkile pa konn ret ak gason non. Alò pou w vin jwenn mwen, gade, gade, men, ou wè m? Pou w vin jwenn mwen, m vini, anpil nèg m ap refize wi. Alò m vini devan w, m vin di w mwen renmen w, epi se konsa w ap pale ansanm avè m? Ban m di w yon bagay, si tout fwa m ta kite mennaj mwen pou m ta renmen avè w, sa k ka di m tou ou menm w ap rete avè m? Paske w sot di l kounye a la jèn fanm alèkile pa rete ak gason. Se mwen k vin pale avè w. Si m vin pale avè w se paske m vle w. Sakrifis mennaj mwen fè pou mwen, li vo pou mwen anpil tou. So, m vrèman sorry pou sa. E pa bagay m abitye fè pou gason. Se paske m wè w la, m santi w rive sou mwen. M te konn wè w deja nan lari, m fè w avans, m vin jwenn ou la. Ou se yon bo ti sexy, m renmen sa. Chak lè m wè w, m tranble, chak fwa lè m wè w m ap ba w ti cho, m ap bagay, ou pran pòz ou pa wè. Ou pran pòz ou tankou mete kò w tankou yon vye mawozo. Hein? Gade m pou wè non. Hein? Gade, wè nan sans ou di a, m pa tcheke pou m ka mete tèt mwen nan sans mawozo pou m ka fè mennaj mwen plezi. Oh, ou ka fè mennaj ou plezi. Yeah, si te nan sans sa pou m mete tèt mwen, pou m pa may pou m yon mawozo pou lòt fanm. But depi nan devan zye mennaj mwen, m son jèn jan. Senpleman, ou jwenn yon chans konsa, ou kite l pase? Ou jwenn yon chans konsa, ou kite l pase? M di m gen mennaj, wi. Ok. Sa vle di ou fidèl. Ebyen ok. Gad on lanmou san enterè kòman l bon mesye. Vin goute pou n wè non. Li fè m saj mesye, li fè m dous, li fè m ay, li fè m lous. Ou tcheke m nan paritas, w ap wè nou. Konsa m ta di monchè, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. M gen pwoblèm, monchè, se konn sa k pase la. M sot fè yon kout san la, m sot fè yon kout san, bagay m poko janm fè pou yon nèg. Yon ti nèg la m jwenn m damou menm, m renmen ti nèg. Yon nèg ou jwenn ou damou? Ah! E pa voye mache. Ou jwenn yon nèg ou damou, ou sot fè move san kòman sa? M ap fè l m renmen l. Chak tan m wè l m ap di l m renmen l. M poko janm fè sa pou yon nèg non menn. Gadon salop. Yon sèl gason w gen, ou renmen yon nèg. Ata pito se mwen ki ta jwenn chans sa men ou renmen yon nèg, nèg la pa bezwen w. Pa gen anyen pou fè l separe avèk mennaj li, yo pral marye. Kòmsi ou menm k al koze a nèg la? Wi, tèlman m renmen ti nèg la. Chè, kote k gen chèt pa gen kou mesye. Mwen k pou ta jwenn yon chans konsa. M konnen se patnè m ou ye, m vin kote w, m bezwen pou w ede m. Kisa w gen? Sa w vle m fè? Yon plan. M konnen misye pa vle wè masisi. E m konnen si fanm nan. Kòman pase? Masisi misye ye? Non. M bezwen, m ap peye w. M konn sa m pral di w la w pap vle. Ou di misye pa vle wè masisi kòman? Ki? Kite m fin pale. M konn sa m pral di w la w pap dakò. Men m ap peye w. M ap peye w. M ap peye w bon ti kòb. Jan w vle, jan w vle m peye w la m ap peye w. M bezwen pou w abiye an fi. Pou m abiye an fanm? Wi. Pou rantre nan relasyon an mwen pou m kraze l. Se sa m bezwen. Ki dosye sa w ap pale m la? M ap peye w, ou pa bezwen fè. M poko konprann sa w di a. Pou m abiye an fi pou m kraze relasyon? Wi. M bezwen rantre ladan l. Kòmsi pou m al jwe wòl masisi? Wi. Gade w sa. M ap peye w. Kot nan ki zen w lage m la? M ap peye w. Pa e sèl kondisyon sa, sa m pase m konnen fanm nan p ap aksepte sa vre. Pou l fè pou l ta konnen nèg la se masisi. Pou m mete m an masisi, pou m al koze a misye. Silvouplè, wi. Pou al pale, non e pa koze ou pral koze avè l. Tankou ou pral parèt, ou pral di l konsa, li manje lajan w bagay. Ou konprann? Misye pa gen zam? Non, li pa gen zam. Pa kwè. On nèg ou konnen byen misye ye? M konn wè misye, m pa kwè l gen zam. Lè fini tout ou t ap rete la l tire w? Li gen pa dwe pran bal se si w fè nèg la touye m non. Non papa, m ap peye w. Lesansyèl se lajan w. Sa w ap ban m? M ap peye w, m ap ba w lajan. Sèl bagay ou ta ban m la, èske sèl si w ap ban m kraze? Depi w la ban m kraze nan men mwen, m ap ba w sèvis wi. Depi w ap ban m kraze. Ou wè m tèlman bezwen ti nèg sa, bon sa w vle. Sa w vle m ap ba ou. W ap ban m kraze? Sa w vle m ap ba ou. Menm. Fè w pase m nan kaka non. M vle, men fò w travay avan papa. Pou m al pran pòz masisi anvan? Wi. Apre sa pou tou blan m? Non, non, e pou m sot gade. Non, m pa nan kaka konsa mwen. Ah, men ou pran m pou enbesil. Sa vle di kou m fin fè travay ou, travay ou bon epi mwen menm. Ou konn kiyès m ye, ou konnen se yon moun seryez m ye, ou konn sa. Ou konnen m p ap blo w. E pa kounye a w byen avè m monchè. Ou konnen m p ap blo w. Veye lè w wè la mennaj li fè m konnen w. Men ann ale. Kounya? Wi. M gen rad la, m gen. Ale. W ap ban m ap mete m Ah, ah. Son kado. Fanm sal son kado. Oh, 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 yeah. Sou chimen mwen, mwen t ap chèche yon vrè fanm ki konn renmen. Men se Bondye ke m te priye. Oh, li pa t lwe voye l sou chimen mwen. Malgre te vin gen difikilte, li pa janm abandone mwen. Li montre m li konn renmen. Mwen montre l mwen konn renmen. Wow, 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 wow. Menm lè pòch nou pa gen monnen, li pa twonpe m pou ti monnen. Li still montre m li konn renmen. Se mwen pou tou sa l fò pou mwen. La m pran la wi. Dènyèman la m achte yon tenis ba ou tou nèf, kounya la w ap vin vire avèk lòt fanm sou mwen Bredjenn. Gade kote m twouve m mesye. Malpwòpte, m pa pale avè w non. Ey! M pa pale avè w non tande. Sal. Kiyès ou ye? Si m te masisi sa m t ap ret bò dyòl ou. M t ap ret bò dyòl ou. Non, m pa prale. Ey! Ey! Men kote nan masisi? Ey! Kisa w ap di konsa? Kòman l fè konnen li? Ou manje lajan m m ap okipe w, mwen k ap okipe w kounya ou pran lòt salopri sou mwen Bredjenn. Ey, kontwole bouch ou sa w ap di. Pou depans m fè, ey, fèmen dyòl ou tande. M ap pale ak mennaj mwen, fèmen dyòl ou tande. M ap depanse, m ap redi di nan mennaj, fèmen dyòl ou tande. Tout lajan m yo se nan bouda, tout lajan m yo nan bouda grimèl w ap lage yo Bredjenn. E nan bouda grimèl w ap okipe ak lajan m yo. Mennaj ou? Gad on zen, gad on, gad on. E m mande w èske se grimèl w ap okipe avèk lajan m yo? Ey, masisi. Ey, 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 fèmen dyòl ou! Fèmen dyòl ou! W ap bat mwen? W ap vin di m masisi! Ey, lage m ou menm. Kòman l fè? Cheri, m bezwen Pa manyen m tande bòs. Pa manyen m bòs. Jodi a m pa ka manyen w. bòs. Jodi a m pa ka manyen w. M pa konprann ou non. Gad on zen mesye. Ey, m pa konprann ou non. W okipe salopri k ap vin bay, k ap vin. Gade, gade salopri. Si m te masisi sa, m t ap ret bò dyòl ou. M t ap ret bò dyòl ou. M t ap ret bò dyòl ou. Masisi sal. Si m te masisi sal, m t ap ret bò bouda w. Sa ye la? Sa se yon fanm ou ye tou? Cheri, cheri, m ap pa, ey! Gad on kaka mesye. Baby, baby, m pa konprann, apa w menase m souflèt? Ey, retire dyòl ou, retire dyòl ou nan bagay konsa tande. Retire dyòl ou nan bagay konsa tande. Bredjenn, Bredjenn. Kòman l fè l ap pale konsa ou di pa konnen l? Ki fè tout lajan m yo m ap depanse. Men ki kote m konnen, ki kote m konnen salopri a? Madam, m ap fèmen dyòl ou, fèmen dyòl ou nan zafè mwen. Pa pale nan zafè m. Pa antre nan zafè mennaj mwen. Pa rantre nan zafè mennaj mwen. Ki kote m konnen mesye a? Pa rantre nan zafè mennaj mwen. Ou pa konnen? E bon mesye sa son M pa konprann Sa m konnen? M pa konprann ou. Salopri gade M pa konprann ou. Son bèbè, son bèbè Bredjenn. Son bèbè. Ey, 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 pa manyen m! Pa manyen m! Pa manyen m! Pa manyen m! Ey, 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 pa Masisi, ey, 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 malpwòpte ou menm tou, ou menm tou, pa fout manyen m, pa manyen m, pa fout manyen m. Si m te masisi sa m t ap ret nan bouda w, m t ap ret nan bouda w. Malpwòpte, men mwen, men mwen, wi, men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Masisi kounya non. Ki kote m konnen salopri a? E mennaj mwen. Se mennaj mwen. Eben kale m, w ap kale m. W ap kale m. W ap kale m. Men mwen, wi, men mwen. Men mwen kale m. Se lajan m. Men kisa w lage m la? Nan ki jan de bagay? Pa rele m, pa chèche kote m ye. Ok? Rete ansanm avè demwazèl la. An se desepsyon sa w fè m pran, rete ansanm avè demwazèl la. Ou pran nan salopri miche ap di a, vin ba l. Baby, sa w ap fè konsa, n ale lakay la.